Kijan nou ye? Se Wilky Toussaint k ap prezante n yon nouvo videyo kote nou pral fè yon ti koudèy sou zafè koripsyon ann Ayiti. Atansyon, jan m toujou konn fè l la, tout sa k pral di nan videyo sa a soti nan liv, nan rapò ofisyèl ak nan jounal moun ka fè konfyans. Ebyen pa gen pèdi tan non la, nou lage. Nou nan lane 1804, yon nouvo nasyon kreye ak Desalin nan tèt li. Sa k rete se tè avèk moun, paske Lafrans ak lagè ale ak prèske tout richès peyi a. Depi la, koriptè te gentan ap pouse tankou dyondyon nan vòlè tè, nan fè fo papye tè, aprè l pral gaye nan piyaj kès leta. Desalin rive yon kote, li di nèg yo nou mèt vòlè wi, men atansyon pou yo pa mete men sou nou. Pou lite kont bagay sa, an septanm 1805, dekrè soti, an fevriye 1806, dekrè pi rèd pou pini fonksyonè yo jwenn k ap vòlè. O o! Nèg yo di anperè bat kò l la twòp, fòk yo jwenn yon solisyon avè l. 17 oktob 1806, bonè bonè, yo asasinen Desalin. Aprè peyi a vin divize, Petyon vin gen pati lwès la nan men l. Nan peryòd sa a, koripsyon gaye nan tout ti kwen, fonksyonè leta tounen malfini. Youn nan aksyon ki te trè kouran sou gouvènman Petyon an se te koze fè fo lajan. E youn nan chèf koze sa se te bra dwat Petyon ki pote non Jean Pierre Boyer. Sa k komik lan, sitwayen sa pral prezidan e li pral mete yon rekò nan istwa prezidans peyi sa ak 25 lane pase nan tèt sous la. Sant koripsyon an tèlman ap monte, gen kèk konseye Petyon ki vin di l son ekselans peyi a ap fini nan men nou wi. Misye di trankil, tout moun se vòlè e lè w vòlè leta, ou pa vòlè. Anviwon 40 lane aprè, nou panse lòt chèf leta yo ta travay pou yo amelyore sa, kibò? Sitiyasyon an vin pi grav, la nou vin anfas Faustin Soulouque. Premyèman, li moute prezidan an 1847. 2 lane aprè, an 1849, li kouwone tèt li, li rele l anperè. Lajan leta ap depanse nan kouwòn lò pou li, kouwòn lò pou madanm li, nòs tèt chaje. Gen yon moman ki rive ekonomi peyi a plat atè. Sitwayen an di oke, kounye a, tout kafe k ap ekspòte, fòk leta gen yon pati pou kès leta ka vin gen lajan. O o! Lè sitwayen an fin ale, kès leta ta dwe gen lajan. Kibò? Blanch! Sa k komik lan, Faustin Soulouque transfòme tèt li an gwo bizismann k ap enpòte ekipman pou lame epi li ap vann yo 4 fwa pi chè ak leta. Kidonk, pratik nou tande ki rele sirfaktirasyon k ap pale nan kesyon fon Petro Caribe, nou panse l fèk vini? Ann fè listwa tande. Kite Soulouque, pran Fab Geffrard, Sylvain Salnave, Nissage Saget, nan peryòd sa yo, tout sa ap achte pou leta, minis ak administratè gen 15 a 20 pousan nan lajan yo depi anlè. Rive nan lane 1900, anviwon 100 lane aprè endepandans, koripsyon fin kraze kès leta, pèp la nan mizè, gen yon moman ki rive, menm anplwaye leta pa ka peye. Se lè sa Bank Nasyonal Dayiti deside fè yon biznis pou l ka fè leta rantre lajan, kote l mande gwo komèsan yo pou vin prete leta lajan epi l ap mete yon enterè sou li. O o! Tout lajan ki rantre yo, yo devye wout kès leta yo ale dirèkteman nan pòch kèk fonksyonè leta, epi leta toujou ap peye enterè yo. Ebyen pandan peryòd sa, se plis pase 2 milyon dola ki te rantre nan pòch koriptè, pandan bidjè peyi a nan epòk sa te anviwon 5 milyon dola. Kidonk, prèske mwatye. Ebyen se konsa Nò Alexis ki te prezidan nan epòk sa, pral fè youn nan ra tantativ pou yo mare vòlè isit ak pwosè konsolidasyon an 1904. Bon, istwa kenbe tou pwosè tenb ki te fèt an 1975. Sitwayen an monte yon komisyon ki mennen yon ankèt, yo jwenn vòlè sa yo, epi 26 desanm 1904, yo kondane yo. Pami yo te gen 3 minis, Vilbrun Guillaume Sam, Cincinnatus Leconte, Tancrède Auguste. O o, n ap jwe la! Menm moun sa yo te kondane pou koripsyon an, pral vin 3 prezidan peyi sa a. Leconte, 21èm prezidan Dayiti, Tancrède, 22èm prezidan Dayiti, epi Vilbrun Guillaume Sam, 26èm prezidan Dayiti. Kidonk, koripsyon genyen batay sa ankò. Ban m di nou, nèg isit tèlman vivan, menm lajan dedomajman moun ki viktim nan masak pran kou. Tande sa, an 1937, Dominiken masakre plis pase 20 mil Ayisyen. Gouvènman ayisyen an rete tèt glas ap obsève. Ameriken wè bagay la tèlman grav, li deside egzije Dominiken yo pou yo dedomaje viktim masak sa. Bon, Dominiken yo di y ap bay 750 mil dola, ki vin desann aprè a 500 mil dola, anviwon 30 dola pou chak moun. Ebyen fanmi, lè lajan sa tonbe nan men dirijan ayisyen, nou konn konbyen lajan ki t al nan bòl chak viktim sa yo? A m wont di bagay sa mesye. 2 santim! Avan nou te ka wè nenpòt fonksyonè te ka fè koripsyon. La a nou pral wè koripsyon yon lòt jan avèk Duvalier yo. Selon kèk sous tankou Chicago Tribune, ONG Transparency International, rejim Duvalier a detounen plis pase demi milya dola trezò piblik la. 2 fevriye 1987, nan yon atik Asosyasyon Près Mondyal ki se AP, yo jwenn yon rapò ansyen minis jistis François Saint-Fleur te reyalize, Jean-Claude Duvalier ak madanm li voye sere plis pase 120 milyon dola kès leta. Kounye a ann antre nan kèk ti detay. Selon magazin People, maryaj Jean-Claude Duvalier ak Michelle Bennett koute plis pase 3 milyon dola ameriken. Nan yon entèvyou an 1986, Barbara Walters, jounalis ABC News, kesyone madanm lan sou dosye sa, li di, Pou yon peyi gen tout mizè sa a pou maryaj ou koute tout lajan sa a? Michelle Bennett di se premye fwa yon prezidan t ap marye, kidonk pèp la te vle fyè de maryaj sa. Kesyon pou prezidan kounye a. Mistè Prezidan yo akize w ke w pran lajan leta pou bati richès ou. Duvalier di non, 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 non. Li pa pran lajan leta, se kredi leta ba li. Ok. Jounalis la mande madan Duvalier kiyès Jean Sambour ye? Madam lan di se yon dekoratè epi se zanmi nou. Jounalis la di ebyen gen 4 milyon dola ki depoze sou kont mesye sa. Poukisa menm? Madam lan di se pou fè dekorasyon lakay li ak nan èpòt la. Ban m di nou, nan epòk sa, Michelle Bennett pa ni aktris, ni chantèz. Epi se sou do magazin People madanm nan ap pase, yo rele l Lady Dragon. Kidonk madanm lan se te star nan domèn li an. Lè yo di madan Duvalier li detounen lajan leta pou l achte zanno dyaman, bèl rad, li di poukisa yo pa pale de 3000 timoun li konn ap bay manje epi bay swen yo? Oh, se kòmsi zèv sosyal ba w otorizasyon pou fè. Ok. Aprè Jean-Claude Duvalier ak madanm li kite pouvwa an 1986, Laswis bò kote pa l pral dekouvri ke diktatè a te rete sèlman 6 milyon dola ameriken sou yon kont lakay li. Rapid vit Laswis bloke lajan sa a pou l tann gouvènman ayisyen an voye dokiman pou li remèt Ayiti lajan. Leta pa bwèt bwèt bay Laswis menm. Nou konn poukisa se Laswis sitwayen al mete lajan l? Se paske yo rekonèt Laswis tankou yon paradi bankè. Ki vle di se kote depi w al sere lajan w, gouvènman p ap di konbyen w genyen lakay li. Duvalier pa egare. Pandan tan sa fòk mwen di gen yon pil enstitisyon ki la k ap lite kont koripsyon. M ka site Kou Siperyè dè Kont, UCREF, ULCC. An 2004, gouvènman Boniface Latortue an santi bagay yo t ap mal pase sou pouvwa Lavalas la. Ebyen li rale youn nan enstitisyon sa yo ki se UCREF pou fè yon ankèt sou pasaj sitwayen an nan tèt peyi a. Ebyen UCREF jwenn bagay, 127 milyon dola depanse soti 2001 pou rive 2004 nan kondisyon ki pa nòmal, 27 milyon dola detounen ale sou kont Fondasyon Aristide, sou kont Mildred Trouillot, Madan Titid, 11 milyon dola detounen nan Teleco, 4 milyon dola detounen nan APN, elatriye. Rapid vit gouvènman Boniface lan al depoze yon plent devan yon tribinal nan Florid pou di Jean Bertrand Aristide fini ak trezò piblik la. Oh oh! Ira Kousband ki se avoka Jean Bertrand Aristide di manti! Bon se wòl sitwayen an, ann serye. Oh oh! An 2006, Preval pran pouvwa pou 1, pou 2 li retire plent kont Aristide la. Kidonk sitwayen an pwòp. Youn nan pi gwo eskandal koripsyon peyi sa pral konnen pral kòmanse sou René Préval, pase pran Michel Martelly rive sou Jocelerme Privert, ki se gaspiyaj plis pase 3 milya dola fon Petro Caribe a. Bon wi, te gen milyon, milyon ap depanse, kounye a gen milya, fòk milya boule, pèp la nan mizè pi rèd. Lajan sa fimen tankou ganja nan peyi a, pandansetan Ayiti toujou peyi ki pi pòv nan rejyon an, san kouran, san lopital, m ap tou raple nou, lopital jeneral la ki t ap rekonstwi 7 lane aprè kesyon toujou ap poze, Kilè l ap fini? Pa kont, 25 stad gentan fini, inogire. Enjenyè sa yo pi rapid. Sa k vin rive, lè tout moun gade yo wè milya dola pa fè wout pwojè de devlòpman ki te nan tèt Chavez pou Ayiti a, yo voye pye, pran lari kot kòb Petwo Karibe a. Podyab, tout moun ki nan skandal sa a ap viv lavi yo san strès. Nan lide pou pote limyè sou dosye sa, Kou dè Kont deside mete 2 rapò deyò deja. Soti nan kontra k ap siyen nan kondisyon pa kòrèk, sirfaktirasyon, anpil milyon fè chemen kwochi ale nan pòch dirijan isit. Yon ti egzanp, yon fim dominiken siyen yon kontra pou 10 milyon dola pou fè 5 stad Lamòd. Nou rele yo konsa pou n ka diferansye yo avèk lòt stad. Kou dè Kont konstate ke se 17 milyon dola ki dekese pou fim sa. Vyadik Mateli a pa egzanp, alabaz li t ap koute 16 milyon dola e lè l fini li koute 23 milyon dola. Sa k pi komik nan dosye Petro Caribe sa, aktyèl prezidan peyi a ki rele Jovenel Moïse. Sitwayen sa vini avèk yon sèl chanson. Peyi a gen 5 gwo pwoblèm. Premye pwoblèm nan se kòripsyon. Dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Kidonk fòk li rezoud pwoblèm sa. M p ap pale fò. Menm non prezidan an nan rapò Koudèkont kòm moun ki fimen lajan petwo a wi. Nou gen pwoblèm! Nou fèk kare gen pwoblèm! Ebyen tande sa, daprè rapò a, an 2014, Leta ayisyen siyen kontra avèk 2 antrepriz pou ranje wout. Sa k pral etone moun, tou lè 2 antrepriz sa yo, n ap pale de Agritrans ke Jovenel Moïse nan tèt li epi Betex, gen menm nif, menm nimewo patant e menm moun k ap travay ladan yo. Sa vle di tou 2 antrepriz sa yo gen rapò dirèk dirèk ak ansyen nèg bannann nan. Rapid vit Jovenel Moïse di, ee Koudèkont, rapò sa pa ka bon. M aksepte premye pati a, men la a, non. Bon, non sitwayen an ladan. La a, m ap pale de prezidan yo. E palmantè yo menm? Sa a, n ap kite l pou yon lòt videyo. Men avan, fò m di nou, nou wè palman ayisyen an, yo di w se sèl kote li difisil pou voye yon dola anlè pou l pa gentan disparèt avan l rive atè. Bon bèt m ap ba n la. Dayè nou wè nèg yo toujou ap leve men yo. Daprè endis pèsepsyon kòripsyon yo soti chak ane nan mond lan, depi 25 lane, Ayiti toujou pami 10 a 15 peyi ki pi kòwonpi nan mond lan. Nou tande sa, nan zafè kòripsyon, nou toujou nan tèt peloton an. Men, si w ta pran chak fonksyonè leta separeman k ap pale, senatè, depite, prezidan, minis, se de moun ki fyè de travay yo akonpli, se de moun ki entèg, patriyòt, ki travay byen pou peyi yo. Bravo mesye dam! Plis pase 200 lane n ap fè l konsa. Kraze yon peyi, kenbe yon pèp nan mizè, jwi lavi nou epi mouri an pè.